Ban m di w yon pawòl. Lè yon moun sot travay nan nwit, kisa l ta dwe fè? Chèche yon kote l repoze l, pa vre? Se sa l ta dwe fè, wi. Men ban m di w yon pawòl. E pa sa m pral fè la kounye a, non. Yes! Paske lè w pa ta renmen fè tout lavi w ap travay avèk moun, gon jan pou w ye, fò w dakò pafwa pou w konsanti sakrifis. Yes! Si w ta bezwen lavi w chanje, fò w dakò pafwa pou w fè sakrifis. Ebyen, ban m di w yon pawòl. Kounye a la, pandan m chita lakay mwen, m gen telefòn, m gen mwayen entènèt, mwen jwenn yon mwayen ki ka ede m rantre antre 100 a 150 dola nan pòch mwen chak jou, san m pa deplase, wi, pandan m chita lakay mwen, wi, pou m pa dakò pou m fè ti sakrifis sa a. Gade, w konn sa k pase? Si w ta bezwen vin fè l menm jan avè m. W ap viv Florida, w ap viv Connecticut, ou Indiana, ou New York, ou New Jersey, ou Maryland, ekri m kounye a la nan 240 476 62 45, jodi an menm, depi w vle, w ap kòmanse rantre lajan nan pòch ou. Tande byen sa m di w la. Jodi a menm, wi, m ap redi l ankò, jodi a menm. Al ekri nan seksyon kòmantè lan, di m ki kote w ye, epi ekri m kounya la. M ap repete l, 240 476 62 45. Si w ta bezwen chanje lavi w, ou p ap travay? W ap rete sou kont moun? Souke kò w tande jenn gason, souke kò w tande jenn fanm. Vin fè biznis la, li reyèl sa.